wi, si nou apèn branche, nou konnen se emisyon Platfòm Fanm ki lakay nou chak, ke n ap tande swa atravè radyo ou entènèt, kèlkeswa kote a. Nou konnen Platfòm Fanm se yon emisyon ki la, ki pou fè pwomosyon pou fanm sitou, paske pa bliye se yon pakèt fanm ki dèyè mikwo a, ke w ap tande chak samdi de 9 è jiska midi. E nan espas sa a, nou toujou konsakre yon ribrik pou fanm yo, kote nou valorize yo. Nou menm nou la pou n fè pwomosyon, paske nou se yon ekip fanm avan tou, pa bliye se fanm ki bay lavi aprè lavi, e kèlkeswa sèks ou ye a, se yon fanm ki te pote w. Jodi a, nou pral rankontre, pale, chita, dyaloge avèk yon fanm parèy nou, yon mè de fami parèy nou, yon jèn parèy nou. Li fèt Pòtoprens, 28 jiyè 1988. Li te lekòl lise Marijàn epi li diplome nan Lekòl Nòmal Siperyè. Li gen yon diplòm lidèchip, li etidye l Washington. E li te marye, li divòse, l ap viv an koup, li gen yon bèl pitit fi. E dam sa a, atravè mizik li yo, videyo klip li yo, anpil moun toujou kontan. Pa bliye nou pa fè djòlè paske nou se fanm, men nou konnen lè yo di gon fanm on kote, toujou gen limyè, paske solèy la li menm, se kòmsi se fòm yon fanm. Ebyen, nou, Patricia te di l, lè nou ta pral pran poz mizikal lan, nou ap resevwa Rutshelle Guillaume, ki pase de prezantasyon pou anpil moun, men gen anpil jèn tou ki poko konnen fanm sa a. E gen jèn ki dekouvri l atravè yon videyo, gen moun se swa sou ban lekòl, gen moun se atravè travay li, paske andeyò de mizik, li gen travay li, kote anpil moun si w ap soti lòt bò, w ap pase nan salon diplomatik lan, w ap jwenn avè l kanmenm. Sa vle di andeyò de star lan, li gen lòt afè pa l li fèt. Ebyen, e nou pral fè yon ti pale, medam, avèk Rutshelle Guillaume, ki la avè nou, ki fè sakrifis, ki soti nan travay li, Airport, ki vini jwenn nou nan Platfòm Fanm, yon fason pou l sipòte tout fanm yo. Rutshelle, bonjou, kòman w ye? Bonjou, Dorcas. Bonjou, Patricia. Bonjou, tout fanm ki la a, tout fanm vanyan k la. E m p ap yon ti jan bese vwa m non la, m santi vwa m yon ti jan ba. E Vwa nòmal wi, atis la. Oh, ok, ben, si w bezwen kas, n ap ba w kas. Sa ti piman gen la a? S on reyèl plezi. S on reyèl plezi pou Rutshelle nan emisyon maten an, pou n fè yon ti pale de tout sa k ap pase deyò a, eksetera. Donk, mwen la, m ap tann kesyon, m ap tann. Ok, la, m santi m pi byen. Mèsi. Yes. E Dorcas, pran mikwo sa. Donk, e m kontan la, kwa. Ok, e nou konnen emisyon sa, se sa nou fè, e ou mwen pran sa, e Dorcas. Oh, ok. E se sa nou fè, nou menm, nou valorize atis lakay nou. E Tout à fait. Nou fanm lakay nou. Sitou yon emisyon, e nou toujou ap di Platfòm Fanm, e jan ou te fè lè nou demare, nou pale de fanm yo anpil, nou la pou nou fè pwomosyon pou yo. Nòmalman, jodi a nou konnen gen anpil fanm ki ap grenpe echèl la, e di kote pozitif, piske nou menm nou pa mache avèk sa k rele medyokrite, piske si nou ap goumen pou n di, ilèvrè ke gen ministè fanm, li pa fè travay li jan pou l fè l lan, jan nou te pale l la, men gen anpil asosyasyon fanm ke nou pwofite salye nan moman an, e tout fanm ki ap tande nou, piske nou la pou nou fè pwomosyon, nou konnen pandan tout semèn nan, e sa ki fè bòz, sa ki fè pa anpil pale anpil, gen de moun ki kontan, gen de moun ki pa kontan tou, se yon kesyon de Rutshelle Guillaume ki ap fè aktyalite. E nòmalman nou resevwa l nan estidyo a, nou pa resevwa l ni pou nou vin fè zen, paske nou pa la pou nou fè zen nou menm, nou la pou nou fè pwomosyon. E nou konnen e gen de tèks, gen de voice note ki pibliye, ki fè moun mal e ki tou e deranje anpil zòrèy. Nòmalman, Rutshelle, m panse se ou menm ki manman koze a, se ou menm ki mèt afè a. M panse li ta byen, pi byen plase pou se ou menm ki di, où se trouve le problème? Qu'est-ce qu'il y a? Anfèt, premye bagay m ap gen pou m di anvan m ta eksplike oubyen di egzakteman kòman bagay la te pase, se ekskiz a medya, a fanatik, a timoun ki tande voice Rutshelle la ki pa t sipoze tande l. Paske sa se pa tanperaman m, men tout moun legliz papa m ap rele m di, bon, m pa t konnen w te konn joure, but sa vle di ke w touche w fò. Wi, moun nan foure dwèt la byen fò anndan m, donk se sa k fè m reyaji konsa. Anndan gòj ou, se sa fè w vomi konsa. Vwala, jisteman. Se konsa pou lage. Paske Patricia t ap lage l pi rèd. Paske, monchè, men m t ap chita yon ti chèz anndan moun la. M pa konn si nou swiv Rutshelle de janvye a septanm, pa gen fi k fè plis bagay pase m la nan biznis lan. Non, tout moun, tout moun konn sa. Nan tout bagay. Donk. Monchè, w ap pale de pa gen fi ki fè plis bagay ke ou nan biznis mizik lan. Wè, nan biznis mizik lan, wè. Yo konnen, yo konnen. Non, mwen te wè l te tris, tande, se vrè ke m te wè l te tris, il faut quand même. Wi, lè l ap antre la. Ajouter un peu de joie la. Lè Rutshelle ap antre la, m di, ah, e pa Rutshelle sa m konnen. E pa Rutshelle sa m konnen. Rutshelle p ap eskize de sa l te di an, n ap tande w. Vrèman, paske Rutshelle, pi fò fanatik Rutshelle se timoun, timoun ki renmen kite m kriye, ki renmen pou kou pa t konprann mwen. E al tonbe sou voice note sa a kote Rutshelle ap pale avèk on moun ki te depase les bornes. Donk, m eskize m, paske yo fè m joure medya, yo truke vwa m pou m joure medya, e sa k fè m dwe medya yon eksplikasyon pou m di yo mil eskiz. Sa se pa tanperaman m, paske m kwè pi fò zanmi m genyen nan medya yo ye. Non, atann, atann, atann. Ou di yon bagay ki enpòtan la. Tu as parlé de trucage. Wi, paske sa vle di, kote w ap joure medya yo, se pa ou menm? Non, se mwen menm, men nan on lòt kontèks. Paske lè w di m, ann admèt Patricia di m, bon, mwen menm, mwen se animatè New York. M ap di, ah bon? Enben, animatè pa woule mizik mwen New York. Se fanatik sou entènèt ki kenbe m vivan, ki kenbe m vivan pa rapò a mizik mwen. Donk se entènèt, tout moun ki lòt bò dlo, se entènèt ki kenbe m vivan pa rapò avèk, kòmsi ki fè yo konekte avè m, se pa mizik mwen ke yo tande nan radyo, paske pifò animatè dyaspora se mizik konpa yo woule. Ou konprann sa m di w? Yo pa woule Rutshelle. Donk mwen menm mwen toujou ap verifye kiyès ki woule Rutshelle, mizik mwen pa woule nan dyaspora. Ok, talè, talè Rutshelle. Ann ale droit au but avan ke nou pale de pwojè w, paske se pwojè w ki pi enpòtan m la mwen, se pa zen m vin fè la. Men si n ap pale, se kominikasyon n ap fè, fòk gen moun ki pa sou entènèt, ki pa okouran de sa k pase a, pou yo byen enbi de sa w ap pale la. Ok? E kòman, ki sa k pase? Èske se yon pòs ki lage? On pòs. Kòman bagay la kòmanse? Jodi an samdi. Di bagay la byen pou tout moun konprann. Jedi, lè jedi m pa travay, m off, donk m ap fè manje pou Roody. Roody di m, Rutshelle vin wè on pòs on moun lage sou Facebook. On moun, ki moun? On animatè. Wè, on animatè. But m pa konnen l. M pa konnen l, epi lè m di, oh, moun yo nan kò nou toujou. M di, mezanmi, sa fè 9 mwa. Ok, sa pòs la di? Pòs la di ke, atan, pòs la di. Se, fò nou eseye esplike oditè yo sa k pase a. Pòs la di, vwala. Ah non, e pa sa. Atan. Yes. Kwè yo te voye l ban mwen sou telefòn mwen. Non, n ap tann, n ap tann, n ap tann. Non, yo te voye l ban mwen sou telefòn mwen. Ok, vwala. Yes. Pòs la di, breaking news, breaking news, daprè nouvèl ki rive jwenn nou, ta sanble Roody sove al Miami, li kite Rutshelle poutèt l ap twonpe l ak lòt nèg. Rutshelle deklare li sispèk, Roody deklare li sispèk manzè fè maji pou li. Misye di Rutshelle se yon fanm ki woy woy anpil e ki toujou ap fòse l fè foto ak videyo pou fè kè katalòg grenn. Gen lòt enfòmasyon ki ta fè kwè tou se bòz Roody ak Rutshelle ap eseye kreye pou moun k ap pale de yo paske yo pa gen twòp moun ki pran yo oserye. Reste branche, d'autres informations suivront. Trip Foumi Info. Donk, moun sa lage l sou yon, sou Facebook, sou fowòm kote ki gen atis avèk animatè tou e tou. E se yon moun ki gen yon bèl odyans bon, m sipoze sa. Donk, sa vle di tout moun kòmanse ap kòmante. Gen moun ki di, m te gentan konn sa, m pa t vle pale pou yo pa di m egri, moun kòmanse ap pale, eksetera. Ok, voice note ou yo ki lage an, kote w ap joure medya, kote w ap joure manman moun nan, kote l sòti? Èske se nan yon gwoup WhatsApp oubyen se yon repons ou bay pa rapò avèk Non, se pa pa rapò a pòs sa. Ok. Se yon gwoup WhatsApp, ok, James rele Roody, li di Roody, ah, gon fowòm, kote moun ki fè pòs sa sou ou a, li sou li, ban m antre w sou fowòm nan pou w ka pale a moun nan. Ah, ok. Epi, l antre Roody sou fowòm nan. Menm kote l antre Roody sou fowòm nan, Roody di, bon, bonjou tout moun, mèsi. Bon, mwen menm, mwen vrèman kontan pou atik sa ki ekri sou mwen maten an. Si chak maten m te ka leve m jwenn yon atik konsa, sa t ap fè kè m kontan. Men m renmen ankouraje moun k ap fè bon bagay. M gen 1000 goud pou moun ki fè atik sa sou mwen maten an. Sa bon, sa bon. Donk, lè Roody lage pòs sa, tout moun ap di, ah, ok, entèl, men Roody sou fowòm nan pale, li pa janm pale. Moun yo di, oh, ti Roody ap fè w kache, jan w ap ouvè kò w sou Facebook, eksetera, so l pa janm pale. Epi on lòt animatè ki rele Donald G, on bagay konsa, li di Roody pa vin pran pòz ou la, Rutshelle se on bouzen li ye, Rutshelle still ap sesi sela avèk katalòg. Chak Rutshelle vwayaje, li al pran randevou nan otèl a katalòg, so m gen tout tèks yo, pa vin pran pòz ou la ap vin defann Rutshelle, Rutshelle wa pa anyen. Oh oh. Mentnan, lè m tande voice note lan, m di, ok, pa gen pwoblèm, ou menm ou konn Rutshelle, Rutshelle pa konnen w. Donk, pa gen pwoblèm, m ap tann prèv kote m konn ap rele katalòg, bagay sa yo. Li di, Rutshelle, ou pa konnen m, m te konn tèks avè w, m gen mesaj ou still. M di non. Men èske w pa konn moun sa ni an blan ni an nwa? M pa konnen l ditou. Oh oh. M pa konnen l ditou. Men sa moun sa ye, animatè tou? Animatè. Li di se, ben se la a bagay animatè a vin pale. Vin pale ki fè medya vin pale. Lè m di mwen pa konnen w, li di konsa w pa konnen m, al mande Radio Éclair. M di bon, mwen menm m pa bezwen al di w al mande X pou konnen m, paske ou konnen m deja, se paske sa m ap fè a pozitif ki fè w konnen m. Mwen menm si bagay w a t ap fè, si sa w t ap fè a te bon, m t ap konnen w, menm jan m konn Carel Pèd, menm jan m konn Ti Mèt, m menm site non moun sa yo nan voice note mwen. Donk li di ke, li di konsa ke Rutshelle sa w ye, se yon kokorat ou ye, ou pa anyen, epi l kòmanse pale avè m. Donk se te yon entèraksyon. L ap tèks, m ap voye voice note. Tèlman m eksite, m ap voye, paske m pa gen tan pou m tèks la, m ap voye voice note ba li. L ap joure m, m ap joure l. L ap joure m, m ap joure l. Ou konprann sa m di w lan? Epi, non, men se sou gwoup la. Sou gwoup la. Men li gaye. Kounye a la. Kounye a la, non, gon moun ki pran voice note yo. Se menm moun sa. Se menm moun sa. Li konpile l, li konpile l, li fè yon montaj, epi li lage. Se sa, Ruth? Wi. Men Patricia, se pou montre w kòman Ayisyen an ye. Ou konprann? Ayisyen pa renmen wè moun k ap avanse, Ayisyen pa renmen wè byennèt, byennèt pou Ayisyen parèy li. Pandan ke Patricia, m sot patisipe nan Festival International des Femmes dans le monde entier, à Montréal, pa gon moun ki pale de sa. M sot pran dekouvèt nan festival la, pa gen yon moun ki pale de sa. Men se Roody, Rutshelle, Rutshelle bouzen, Rutshelle dis. Bon, men, Bal annik lage yo voye yon mizik pou mwen kote non m, non lis, yon lis atis ke yo fè. Oh, èske se vre? Mesye ap poze kesyon, èske se vre? Wi, nou t ap pale de mizik sa talè a. Donk, mwen tande non m de fwa nan mizik la kote kòmsi, wè, pou montre w kòmsi moun yo vrèman enterese a bagay, kòmsi yo ta toujou swete ou echwe ou dis ou dat. Mwen menm, kòm sa pase, ou konprann, tout moun ap pale, sa k ap di Rutshelle pa t sipoze, but yo pa konnen ki egzakteman sa moun nan di m. Paske mwen menm m prefere pase pou kochon, pou maledve ke m pase pou bouzen. M gen non sa deja wi. Men, m prefere defann li jiskobou, paske m tèlman fè respè, m pa melanje ak moun jis pou m kenbe non Rutshelle la. Ok, tande Rutshelle, m pral poze w yon kesyon. M panse se pi gwo pwoblèm fanm ann Ayiti, e san dekoupe pawòl ou pa toutou, se pi gwo pwoblèm fanm genyen ann Ayiti. Lè w ap fè efò pou, kòmsi depi w ap pran yon echèl, w ap monte, kòmsi tout moun vin atire, yo ap suiv ou. Sa vin fè ke anpil fwa yo fokis pou yo mete non. M pral rive pi lwen. M ap travay avèk yon Afriken ki rele Alex Boissel, ki pral nouvo manadjè m. Donk, semèn pwochèn, m gen pou m al New York pou n al siyen kontra tou e tou. But nou kòmanse travay ansanm enfòmèlman. Alex Boissel, depi jou li poste foto Rutshelle sou Facebook, tout kalite moun, menm moun ou pa ta panse ap rele l ap di l be careful. Rutshelle pa yon bon moun, Rutshelle pa this, Rutshelle pa that. Li rele m, li di m konsa, mais Rutshelle, les Haïtiens là, ils m'appellent de partout. M di, vrèman? Poukwa? Li di, men tout ap di m fè atansyon avè w, genlè paske w twò bon. M pa konprann poukisa Ayisyen konsa, yon Afriken. Ou konprann? Epi, wè, lè bagay la lage, m di kèt fò m ta rele ekip mwen, youn New York, youn Montréal, fò m ta rele ekip mwen pou m di yo konsa, vwala, vwala, m di bon, ban m tann. Yo te gentan konnen l anvan m. Lè bagay la lage, yon Afriken rele m, li di, mais chérie, tu as bien parlé. Li konprann kreyòl, li di, men ou tèlman byen pale ke m pa jwenn anyen pou m di w, m panse moun yo pral blame m, m te yon ti jan pè pou bagay sa, paske w konnen moun nan pa ayisyen, si gon bagay negatif k ap di sou ou, li pa t ap renmen afiche l avè w, sitou se yon moun ki trè koni, ou konprann? Li di, men non, tu as bien parlé, men m fyè de ou, ou respekte. Li di konsa ke sèl pwoblèm m te ka gen se pou medya, but lè m ap konprann sa w ap di a, mwen wè l pa gen sans pa rapò a tout sa w te kòmanse di yo. Donk apre sa, m pa gen pwoblèm a tout sa w di yo. Je suis avec toi. Li pase, videyo a pase nan tele, m di, oh, si videyo a pase nan tele, ou vle di ou pa ka pale de medya, pa fè si, pa fè sa. Ou se la m t ap eseye. Mwen menm mwen pa t nan medya ayisyen, paske si men nèg la di m li se animatè Boston, m pa ta ka pale avèk medya ayisyen, m ap pale avèk medya dyaspora. Ok, tande Rutshelle, tande, tande. Mwen aprann ke ou konn reponn fanatik ou? E sou Facebook, M pa reponn fanatik. M reponn, m pa reponn fanatik. Moun sa, ban m di w, ban m di w. Mwen menm, m pa diferan, m pral di w. Y aprann mwen ke ou reponn fanatik. Gen de fanatik ki di de bagay dwòl, e ou abitye reponn yo. Alò, kesyon m t ap poze w, èske, paske gen moun ki di atis etranje yo pa konn reponn moun. E vre. Ce qui est faux. E vre. Yo pa konn swiv atis etranje. Yo pa konn swiv yo. Ce qui est faux. Mwen menm m te di l fòmèlman l fo. Gen anpil ki reponn. Donk yo di ke atis pa konn reponn fan, atis si, si atis ap reponn fan ke w ap fòl, w ap fou, paske tèlman gen moun k ap di de bagay. Kòman w konprann sa ou menm? Paske nou menm nou toujou ap konpare showbiz entènasyonal lan avèk showbiz ayisyen an, m ka rele l konsa. Oubyen etchemay la, jan yo konn rele l etchemay. Donk, nou pa gen, kòm nou pa genyen, nou pa bezwen rele l konsa, men se pou m montre moun yo, nou pa ka konpare. Se de kilti diferan. Jan w ap di a, Patoutou, pou m ajoute. Moun yo pa gen menm mœurs, nou pa janm menm jan. Pou m ajoute ak tout sa w ap di a, Patoutou, mwen menm, m on jan, menm jan avèk Philippe Saint-Louis, nou toujou ap pale de sa, m on jan enkonfòtab avèk mo etchemay la. Poukisa? Paske nou vreman pa konprann kisa k rele endistri. Paske nou poko ka endistriyalize nou vreman. Bon, pa gen etchemay epi moun bezwen fè ti nou pa gen etchemay. Ti m pa konn kòman yo rele l la. Yo bezwen fè paparazi. On moun k ap fè paparazi, se pèt de tan. Mezanmi, bon nou pa menm gen endistri menm. Se pèt de tan piske nou pa gen endistri. Paske si bagay la pa fòmèl, jis kounye a, gen yon seri de bagay ki poko ka fèt, gen yon seri de baryè ke nou poko ka franchi, sa vle di se goumen n ap goumen. M panse l t ap pi enteresan pou yon moun ki bay tèt li non animatè, animatris. Anpil nan yo, m oblije di bay tèt non, piske si yon moun te animatè oubyen animatris, ou te gen yon fòmasyon nan metye an, ou t ap gen sa k rele etik, ou pa t ap pale konsa. Donk bagay ke w pa konnen. Ou t ap konn wòl ou, ou t ap konn sa pou w fè. Mizik la gen twòp pwoblèm, li bezwen sipò moun, li bezwen sipò medya, kèlkeswa televize, ekri, eksetera, li bezwen sipò laprès, menm jan Rutshelle sot di an la, li sot patisipe nan kisa deja, Gaga? E fè ke l reponn. Nan kisa w di? Nan festival. Nan Festival International des Femmes dans le monde entier. Wi. Sa pa gen, laprès, laprès, laprès pa menm konnen sa. Konprann? Men Rutshelle, Men pou n konnen l tou, pou n konnen l tou, èske, pou n konnen l tou, èske Rutshelle gen yon gwoup k ap travay pou sa? Non, m pa di w, m pa di w. Ann di Rutshelle pa gen yon gwoup k ap travay pou li, men m gen 37 mil moun k ap swiv mwen sou Instagram. Lè m lage post a 5, 6 fwa, y ap wè l. Komedya, m gen 38 mil moun k ap swiv mwen sou paj Facebook mwen. Donk lè m lage l, y ap wè l, m lage sou Facebook mwen ki gen animatè tout moun, m gen lage sou paj mwen, m lage sou Instagram, m lage sou Twitter. Se pa sa k enterese yo. Non, se pa sa k, epi m fè entèvyou, m di men ki kote m prale. Se pa sa k enterese yo. Sa vle di yo konnen l. Jisteman. Bagay la rive sou yo. Kareman. Ok, Gaga. Bon, mwen menm, je vais tout simplement féliciter Rutshelle pou jan li, mèt di, jan li abòde bagay sa, skandal sa. Paske mwen menm antanke animatris nan mond kiltirèl la, m pa t santi m fwase ditou pa sa l te di lè l t ap joure animatè, bagay pati patata. Paske m panse tou dabò, se te yon reyaksyon. Si moun nan te monte sou rezo sosyo, li t ap di ke jèn talan ayisyen yo ap bat pou yo pèse e ke yo patisipe nan yon pakèt bagay entènasyonal, kote ke pami lèkèl nou gen Rutshelle ki sot jwenn tèl distenksyon nan tèl festival. Pa t ap gen reyaksyon sa a. M si ke e pa konsa Rutshelle li menm ta pral reyaji. M p ap rele nèg sa a animatè, oubyen m pa konnen nèg sa yo, paske parèt ke yo de pè, m pa konnen. M p ap rele yo animatè. Pour la simple et bonne raison que si ou menm w ap egzèse nan yon domèn, ou di ke w ap fè metye w e ke w poko konn, ou poko ka statye w pou konn limit ou, pou konn kisa w gen dwa fè, pou konn kisa w poko, ou pa gen dwa fè, pou konnen ke nan metye w ap egzèse a, men sa l gen ladan l, men anje l genyen, men tout enpak bouch ou ka fè sou moun, ou poko nan metye a vre. W ap tatonnen toujou, ou poko ka statye w, ou poko konn sa w ye. Te m di w, men sa k fè tout bòz lan, se paske s on animatè. Enben, il n'est pas animateur. Paske, tande, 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 se paske moun nan di tèt li ke l se animatè. Se sa k fè tout bòz la. Mwen si, si se yon enkoni ki te di sa l di a, sou yon moun konsa konsa, li lage l sou entènèt la, Rutshelle pa t ap menm okipe l. Un message, un message. Donk se sa k fè, sa Gaga di an trè enpòtan, fòk nou konn wòl nou lè nou se animatè. Nou gen dè milye de moun k ap tande nou. Mwen, m gon mesaj pou endividi sa yo. Yo anpil. J'avais posté, il y a des animateurs, des animateurs, des anibozeurs, des anivoleurs, des ani tout bagay. Men ban m di nou. Nan, yo renmen konpare atis ayisyen avèk atis etranje. Toutan y ap fè sa. Chak peyi gen kilti yo. Epi chak moun se yon moun. Peyi gen nivo, chak moun gen nivo de tolerans yo. Chak moun se yon moun. E chak pèp gen mœurs yo tou. Lè ou tande y ap di w paparazzi fè sesi, paparazzi fè sela. Ou wè paparazzi a? Ban m di w. E foto l fè. Se pa yon moun k ap voye monte, k ap fè manti sou moun. Le plus souvent, sa k fè buzz ke paparazzi a lage a, se yon bagay vrè li ye ke Wi, moun nan kache yon kote, li pa t vle met deyò. Se yon moun k ap swiv ou à la lettre. Pa egzanp, Michael Jackson te gen pitit li, li pa t vle moun konn vizaj li, paparazzi te konn ap veye chak deplasman l pou yo kouri fè yon bout foto, pou yo wè foto timoun nan, pou yo lage l. Wi. Pou yo fè buzz. Beyoncé, yo di l gen pwoblèm nan, li gen yon defòmasyon nan pye, e ke l renmen met bagay long, li pa renmen bagay kout, bagay ap fè montaj, pati patata, e ke lè l lakay li, li pa renmen bagay kout pou yo pa wè ke l te gen defòmasyon, bagay. Paparazzi ap antoure tout pye bwa nan lakou l, tout bagay pou yo fè yon foto, pou yo montre w èske se vre l genyen l, èske se pa vre l pa genyen l. Men pou yon moun chita, pou pran yon atis k ap viv byen pwòp avèk nèg li, pou w bezwen fè pale de ou paske yo bliye w. Non, paske yo bliye nèg la. Yo bliye l. Mwen menm kwè m si w vle. Mwen gen plis ke, mwen gen plis ke 10 an m ap fè sa m ap fè a la a. M gen omwen 6 an depi m pa tande pale de non sa a. Se eskandal la wi, bagay sa a wi ki fè m sonje gon moun yo rele konsa ki nan domèn nan. Yo te bliye nèg la. Non, li fè bri sou Facebook. Donk, erezman, Non, men si w bezwen fè buzz, ou pa ka fè buzz sou do moun. Erezman, y a eu Rutshelle et Roody ki pou fè nèg sa a reveye, pou l sòti nan tou rego kote l te ye a, pou l sot deyò, pou yo tande l. Nou konnen mwen m pa mache monm. Se pa premye fwa, san dekoupe pawòl, se pa premye fwa li te fè sa avèk Blondine. Blondine, non, men l te Non, men se youn nan, se youn nan moun ki pati. Donk, se fè manti sou atis ki pou fè. Men se byen malere, il n'est pas un animateur. Anfen brèf, bon, mwen menm, pou m fini, m ap di nou. Chers auditeurs et auditrices, afè fè bagay, eskize ekspresyon an, paske kreyòl n ap pale, nou pa pral rele chat la Mimi. Depi le monde est monde. Men jisteman se sa m fè, m jis pale a nèg la an kreyòl. Se sa m te fè nan voice note mwen yo. M pale avè l nan yon lang pou l te konprann, pou m pale kreyòl. Jisteman, se sa m fè, m te byen, m pale avè l an kreyòl pou l te konprann sa k fè, mwen pale avè l pou l te konprann ke se dènye fwa l ap fè m sa. Yes. E n ap kanpe dèyè l pou l pa fè w li ankò tou. Ban m di w, ban m fini. Mezanmi silvouplè, m ap di nou yon bagay. Bon, tande, tande, Gaga, jan w t ap depoze la. Si, tande, tande non. Si se talè, Gaga, se yon kesyon, se yon kesyon m ap poze w. Tande, jan w ap depoze, jan w ap depoze la. Pa bliye nou gen platfòm fanm. M ap rive sou sa. Talè, talè non. Ase, e, wè emisyon sa a kòmanse anvayi moun. Hein, kòmanse met ba. E sa fè m te di l, pati sa m ap rive sou nou. Donk, e, nou kòmanse fè moun pale. Si yon bon jou, si yon bon jou. Hey, depi pale. M mèt fini, m mèt fini. Si yon bon jou. Yo di, wè senk ti medam sa yo. Yo tèl bagay, tèl bagay. Tèl bagay. Ban m di nou. Kisa w t ap fè? A mwen menm m ap mache ak tout tòch mwen la. Mwen gon tòch. Pa di l anpil. Mwen gon tòch la tou limen pou m foure nan 5 mèt 50 yo. Paske moun nan se epav li ye, chita l ap fè bòz, fè moun pale de li, chache atansyon, epi se sou do moun pou l chache atansyon. Gon moun ki gon oditè ki ajoute, fò m tou salye l, e m ap m swete nou ede m salye l. Sou do moun pou l chache atansyon. E li l ap viv, l ap viv New Jersey. Se Alain. Non, New Jersey, se Alain Romuat. Se PDG Visage Record, li fèk ajoute nan platfòm fanm. Bravo. Ok, Alain, est-ce que tu es prêt pou abiye w an fanm pou antre nan mitan nou? Paske pou yon gason kanpe nan mitan platfòm fanm, fò w dakò pou abiye w an fanm e fò w gen fanm nan fanm ou. Ban m fini. Mezanmi, cette histoire de moun k ap fè bagay a moun, moun k ap fè bagay a kiyès, de fi, swa yo di, lè fi an byen a yon fi, yo di w lesbyèn, lè se yon gason k zanmi w, yo di w ke se nonm ou w ap fè avè l, bagay. Pou m reprann Eddy, Sa yo pa sijè, se des objets. Mezanmi, fè bagay a moun est vieux comme le monde, fè bagay te la avan Jésus-Christ. C'est pas une affaire d'État. Mezanmi, c'est pas une affaire d'État. C'est pas une affaire d'État. M twouve yon moun byen, pa menm epav, paske si epav tande w, epav ap fache. Ou pa gen anyen pou fè. Paske m twouve kèt. Mezanmi, ret viv. Mezanmi, pran antretyen kò se yon bagay ki pran tan. Lè w leve maten, premyèman, fò w fè siy de la kwa si w se yon katolik. Fò w di Bondye mèsi pou nwit la. Fò w bwose dan w, fò w benyen, fò w chache kote w pral manje, epi fò w gen planing jounen w. Quelqu'un qui n'existe pas, sa yo pa pou li. M twouve yon moun gen twòp bagay pou fè avan pou chita pou ap panse a detwi moun. Sa vle di, lè w pwochèn fwa w bezwen fè yon bagay, pa vin pale de kiyès k ap pran kiyès, kiyès k ap fè bagay ak kiyès, paske afè de pederas oubyen lesbyèn, bagay sa a te, depi epòk Farawon, bagay sa a te egziste byen avan nou. Donk mentnan, ce qui m'intéresse e sa ki enterese platfòm fanm kounye a, se pa si kiyès ki atis k ap sòti ak kiyès, k ap fè bagay ak kiyès, paske pou nou l pa sijè. Donk pwochèn fwa w bezwen fè buzz, pale de lòt bagay. Nou menm nan platfòm fanm, se avni jèn talan nou yo. Se avni Rutshelle ki enterese nou la. An se moman, Rutshelle trè byen a nonm ni, donk sa ok, mèsi pou buzz la, ou echwe. Mentnan, Rutshelle, se kwa pwochen etap la, apre ke ou fin sòti nan Festival International des Femmes du Monde? Mentnan, ou resevwa yon distenksyon ki se dekouvèt, sa vle di yon jèn talan ke yo fèk dekouvri, e di timoun nan la ap naje dans le bonheur avèk nèg li, epi avèk tout sa l gen an pèspektiv, tout avni l ouvè devan l la. Ok, di l yon bagay pou fè l souri, pou l ka kòm, pou l kòm. Di nou, pwochen etap la e pwogram nan la mentnan se kwa? Anfèt, Rutshelle gentan ap travay sou yon nouvo videoklip, se Je suis a ke m ap fè, m gentan peye. Mizik t ap tande la an background. Wè, m gentan peye Regina Georges, donk se jis pran tan. Nou pral wè l. Nou pral wè l. Nou pral wè Regina, li gen kòb. Epi fò m di nou sponsor ofisyèl videyo a se Rutshelle. E sa vle di mwen k fè l. Wi, wi, wi. Donk m gentan ap panse sou konsepsyon, paske se yon mizik ki vrèman pale de mwen. Donk fò m pran san m, pran tan m pou m travay sou konsepsyon videyo a. Epi Rutshelle, ane sa se youn nan manm jiri Digicel Stars, ofisyèlman. Ofisyèlman, felisitasyon. Mèsi. Epi Rutshelle gen pou l ale Monreyal nan mwa kreyòl, an oktòb, e pou n al fè omwen 4 show pou tout fanatik ki Monreyal yo, ki te vin nan show m yo dènyèman. Fò m di w, Ayisyen yo te deplase vin gad Rutshelle. Sa te fè m kontan. M te yon ti jan pè, m di kèt, Ayisyen yo, lè yo nan lòt peyi, yo pa renmen sòti. Mentnan, m tèlman fè pwomosyon, m fè gwoup WhatsApp, m rele l Pwomo Rutshelle Canada, m fè pwomosyon, m fè flyer, ah, m fè tout bagay. Donk, m travay di. Vandredi swa, lè m kòmanse, m wè gon 50 Ayisyen la, m di, bon, m bezwen 100 Ayisyen, epi m gen plis ke 150 Ayisyen ki te anndan an, paske se yon festival tout kalite nasyon la. Donk, Afriken yo te debake, anpil lòt nasyon, men Ayisyen yo te reponn prezan. Gon dam, m p ap ba w manti, ki monte stage la, ki rele Vibi. Dam nan kraze sèn nan. Dam nan tèlman konn chante, m di, kèt, m kriye anvan m monte stage la, m di m pa wè anyen m pral fè la, paske yo mete m egzakteman apre dam nan e mwen k ap fèmen show a. M di, kèt, m kòmanse gen pwoblèm, Afriken an parèt kote m, li di, Rutshelle, respire. Li gentan santi m panike. M respire. Ah, m di kèt, mesye, m di kèt, sa fè m mal. Pou sa pa t mete m ouvè show a, paske dam nan, li se yon Kamewounèz. Li chante an fransè, an anglè, epi dam nan gen Ayisyen k ap jwe avè l. Donk, mwen menm, mwen di m pral chanje, m pral monte yon mizik zouk, dam nan jwe konpa. Paske l gen Ayisyen k ap jwe avè l. Dam nan tèlman, epi, men sa ki sove madam nan tou, fò m di nou, li pa gon look atis. Mwen m byen abiye, ou konnen m pral nan yon peyi k pa peyi m. M pral yon kote k pa kote pa m. M met yon rad sexy sou mwen, m byen abiye, m byen makiye. Ou konprann? Dam nan te jis annik met yon kolan avèk yon chemiz sou li. Mwen menm, depi la, m di ok, m gentan, m di depi nan look la, m bon. Apre sa, wi, m ap bon sou li. But m pa gentan repete anpil a mizisyen ayisyen ki ta ka akonpanye m, m di, a kèt, m pral gen pwoblèm wi, paske mizisyen yo pa twò fin konn mizik mwen. M di, bon, ok, m pral chanje. Dam nan tèlman ap byen pase, tout Ayisyen ki te anndan di Rutshelle monte yon mizik cho. Paske dam sa ap danble sal la. M di, ok, m vle kòmanse kote piblik la ye a. Sa vle di m bezwen kòmanse chante nan sal la. Pou y ap tande vwa m, pou yo pa wè kote m ye. M tèlman, m ap enpwovize, m di w tèlman. Sa se show, sa se show. Tèlman dam nan ap byen pase. Dam nan gentan fè m ap imajine lòt bagay. Yo ban m yon mikwo wireless, m al chita anndan, pa gen moun ki konnen m chita. Epi m di mizisyen yo, depi n lage, m te gen de koris, depi n lage koris yo monte, epi m ap kòmanse chante anndan. Waw! Pandan w chita. Kòmanse chante, tout moun ap chèche m. Ayisyen yo kanpe pou yo resevwa Rutshelle. M tèlman kontan, lè m fin chante Je suis, m di, ah, pa fè m kriye la non, la anmwey! Kòmsi, ah, jisteman, m pa lage kite m kriye, m te gen 8 mizik pou m chante. So, m chante, m chante, m lage yon mizik zouk, m rele gason vin danse avè m sou stage la, gade, m fè afè m. Apre sa, dam nan ki t ap chante a, Vibi di m, tu es extraordinaire. Se premye fwa m wè Ayisyen konsa. Li di m se premye fwa. Li di, Rutshelle, mwen gen 15 an nan biznis sa. Se premye fwa mwen wè on Ayisyen konsa. M di, oh, mais toi, tu as été. Li di, non, oui, je sais, mais toi, pa gen parèy. Konsa l annik di m sa. M di, oh, merci. Epi m wè l pale kreyòl tou, epi m t ap tire pwen sou li, wi. M sezi. M ap chante, m di, bon, m tande yo di, m wè yo sot ap fè bèl bagay, ap danse, bagay. Nou menm Ayisyen, se nou k konn danse. Kounye a la, Afriken yo pa konprann, epi Ayisyen yo la, mwen, epi m wè fi a te konprann, m di, oh, mèsi, eskize m, paske m te di sa. Rutshelle, sa, tout sa w sot di l yo pouse m petèt de kesyon ke anpil moun pa poze w. M konnen papa w se yon pannkotis, ok? E ou chante nan legliz Boula, bèl ti koral, bèl bagay. Kounye la, lè papa w avèk manman w, frè w lan sitou, frè w yo, ap gade w, tande w, kisa yo di w? Bon, kote w ye pandan w ap di sa yè, m ta pral achte, m ta pral shopping a papa m, epi m di papa m, bon, ban m ba w tande yon voice note, pase m konnen l t ap rive nan zòrèy li kanmenm, ou konn Ayisyen. Donk m di, ban m ba w tande yon voice note pou w pa sezi. Epi m ale, klip, m ba l tande voice note la. Papa m di, ou pa di l anyen non. M eksplike listwa a avan, m di l, men sa nèg la t ap di m, li di m, men nèg la sòt. Li te sipoze mete sa w ap di yo avèk repons ke sa l ap di w yo, epi repons ke w bay yo. Li jis mete pa w yo. Ou pa di l anyen non. M di, ah, si papa m di m sa, m bon. Paske premye moun ki pou di m pa bon e papa m. Lè m kale tèt mwen wòz, papa m di m, tout sa w fè fè w byen. Tèt ou bèl, ou fè w byen. Lè m kòmanse kite ti cheve a pouse, m di, kòman w wè m, wè m lèd? Non, w pa lèd non, l fè w byen wi. Tout sa. But lè bagay la pa bon, m konn ap met ti bout pantalon m al ka papa m, papa m di, ou pa bezwen desann machin nan non, w mèt rete la. Enben ok, n ap ale. Men m kwè papa m fyè de moun ke m ye a, de efò ke m ap fè, l toujou ap ankouraje m, li toujou di m priye, paske w konnen nan biznis ou ye a. Donk, e pa tout moun k ap renmen w, eksetera. Donk, fò w priye anpil, ou gen pitit, eksetera. Donk. Ok, m gon kesyon pou ou, men l on ti jan pèsonèl, Rutshelle. Donk, kòm la majorité emporte. Wi, la majorité emporte. Tande, m gon kesyon pèsonèl. Ou konnen nan ki sektè ke n ap evolye, se pa menm jan avèk etranje, ok? Lè w te fè chwa pou w avèk de moun ki nan menm domèn avèk ou, pou w ap afiche w avèk yo, èske w pa panse ke jan de bagay sa yo te ka rive yon jou? E wi, men m pa t panse l osi grandman. Nan sosyete a, ok. Wi, men ou konn yon bagay, kòmsi m pa janm fokis sou sa moun pral panse. M kite feeling mwen pase avan. So, tout, m pa fè pou m fè. M pa, kòmsi m pa renmen yon moun pou m fè wè, m pa fè pou m fè wè. Menm jan lè m sou stage la, jisteman, menm jan lè m sou stage la, se vibe mwen ka jwenn piblik la k reyaji, vibe yo vin jwenn mwen, epi wè nou tout, kòmsi nou ansanm, pa gen diferans ant Rutshelle e atis. Ah, men se sa, wi. Ayisyen tèlman kwense anpil fwa, li gentan di w, paske ou mete tèt ou avèk des artistes, donk pou yo menm, se buzz w ap kreye. Wi, men m pa kwè li. Pou menm se buzz w ap kreye, se pale ou bezwen fè yo pale de ou. M kwè yo plis mechan lè y ap eseye fè jan de konklizyon sa yo. Paske m kwè m fè buzz la deja avèk Kite m kriye, m pa bezwen yon lòt buzz ankò. M fè l avèk Pou w pa t konprann mwen, m fè l avèk Mèsi ti cheri doudou avèk BIC. Donk m kwè se pa buzz la, se nan prestasyon live mwen ke m fè l. Se pa afiche m avèk X oubyen Z. M te ka toujou se yon moun ki pa t nan domèn nan ditou m te jwenn ke m te renmen. But kòm se domèn nan ke m ye, epi se moun sa yo k sou wout mwen pi souvan, donk se avè yo ke m kwaze pi souvan. Ok, nan voice note ou a ou pale de Katalòg, ke èske ou ka di m ki relasyon kounye an ou genyen, èske ou genyen de trè bòn relasyon avèk Katalòg? Depi septanm, m pa gen bon relasyon. M pa kòmsi m pa pale a Katalòg ditou, ditou, ditou. Ok? Men se sa ki te enève m. Ou konn wè, ou pa pale a yon moun, ou pa chèche konn anyen sou li, epi tout sa y ap akize w, se de moun nan y ap akize w. E kòmsi sa di w, ou kondane pou yo pale de ou ak moun sa. M pa gen pwoblèm yon moun pale avè m de Katalòg, m t ansanm avè l, nou fè 2 zan ansanm. Donk, de moun ki fè 2 zan ansanm, se pa, m kwè se pa de moun ki t ap fè wè, oubyen se paske te gen yon bagay ki te egziste ant de moun sa yo ki fè yo te ret ansanm, malgre tou. Ou konprann? Mentnan, lè w ap di, Rutshelle toujou a Katalòg, pandan ke m pa janm wè l, m pa janm wè Katalòg, m pa janm pale avè l ditou, ditou, ditou. E m unfollow sou Instagram, ni sou Facebook, sa vle di m pa gen okenn kontak, m pa konn sa l ap fè a sa l p ap fè. Lè m resevwa bagay la, m voye l bay, m di, Flav te sou fowòm nan, m di, Flav, èske w panse Katalòg ap pale de Rutshelle? Li di, Rutshelle, onètman, m ap di w, m pa kwè Katalòg pale Non, men Katalòg ekri yon pòs tou sou Facebook pou l di ke l pa. Non, men se yè m di l fè l. Se yè m di, ni Patrick Fab, ni Flav, m di si Katalòg pa lage on bagay pou di ke li pa gen kenn rapò a sa k ap pase sou entènèt la, sou lòt atis, mwen m ap jayi sou li. Paske lè yo akize w, fò w defann tèt ou. M voye tout mesaj ki di men Katalòg di m ap tann li nan Marriott, Roody ap pati, eksetera. M voye mesaj yo bay Patrick Fab, m voye yo bay Flav, paske m pa gen kenn kontak a Katalòg, ou konprann? M voye yo bay Flav, m voye yo bay Patrick Fab. Patrick Fab rele m nan telefòn, li di, Ruth, moun sa yo, se sa sèlman y ap fè. M di, bon, mwen menm, fò m soti bèl tou nan bagay la, paske fanatik gentan di, wi, se vre, m te gentan konnen l te toujou a Katalòg. Ou konprann, moun yo pa vrèman reflechi de sa k ap pase a, yo jis ap voye monte. Se jan de fanatik sa yo ke m konn reponn. M pa dakò moun voye monte. Si w di w fanatik, si w di w ap swiv Rutshelle, fò w aprann analize. E pa kòmsi, si m lage yon foto, ou wè moun nan kòmanse di, oh, ou se yon bouzen, m pa ka wè w, ou pa gen stil, ou lèd. M pa ka aksepte w ap di m sa, paske m fè twòp efò pou m rive kote m rive la. E sa k fè m toujou prete atansyon pou m di tout moun ke m pa gen sponsor. M pa gen, m kòmanse ap fè reklam, m fèk kòmanse ap fè reklam, kòmsi gen de moun ki konn ede m, ki fèk kòmanse ap ede m. Donk, Rutshelle la se yon travay ke mwen menm mwen konstwi. Rutshelle se mwen ki fè Rutshelle. Donk, ou Rutshelle lèd, oke. Ou pa renmen l, pa swiv li. Ou renmen l, si w swiv li, ou pa vle fè kòmantè, m pa di w pa di bagay negatif non, bagay negatif ki ka ede m avanse. Tankou Rutshelle, m pa t renmen prestasyon w te fè yè swa a non, m panse ke ou te dis, ou te dat, ou te ka fè mye. M pa gen pwoblèm, m ap di oke, mèsi. Men Rutshelle ou se yon bouzen, ou dis, ou dat, w ap fè manti sou mwen, la m ap reponn ou e m ap blòk ou sou paj mwen. Se nan sans sa m reponn, se pa fanatik m reponn. M reponn de moun k ap monte sou paj mwen pou vin denigre m, paske lè yon sponsor oubyen whatever moun ki ta renmen gad Rutshelle, li pral gad kòmantè yo fè anba foto Rutshelle. Ou konprann sa m di w la? L ap gad konbyen moun k ap swiv Rutshelle, men l ap gad tou ki kòmantè moun yo konn ap fè anba foto Rutshelle. Donk mwen menm mwen di sa, mwen travay di pou m Rutshelle Guillaume jodi an. Donk m p ap aksepte on vagabon oubyen on vagabòn, paske moun serye p ap fè l. Kareman. Ok. S on epav oubyen on vagabon, on vagabòn monte sou paj mwen, ou deside di sa w vle sou pèsonalite mwen menm m ap konstwi pèsonalite. Jisteman, ou di, oh, mè wi, gen youn ki di konsa, oh, mè wi, Rutshelle la, tan l pye l lejè. Ok, pye m lejè paske le maten lè m leve, fò m al travay, fò m mennen pitit mwen lekòl, fò m fè dis, men fò pye m lejè pou m ka reyalize rèv mwen. M pa ka rete m ap fè mizik sèlman, fò pye m lejè. Yo di w woy woy tou. Bon, woy woy, woy woy. Woy woy, se pa rapò a kiyès ki pa woy woy? Wi, se vre. Ok, wi, Rutshelle woy woy, wi, pa rapò a kisa? A kisa? Donk, gon pakèt atis fanm tou, fò m di w sa k ap voye pwent sou mwen sou entènèt la, yo kontan. E menm di yo konsa ke pa gen pwoblèm. Nou kontan pou sa k rive Rutshelle, men si n t ap mennen, sa t ap rive nou tou. Se paske nou gon bagay nou p ap fè. Se paske gon travay ke nou fè ki pa rive sou pèsòn ki fè sa pa rive nou. So poze sou bagay Rutshelle la. Ou wè bagay ki rive Rutshelle la, m aprann leson an. Mwen li liv la, m fèmen liv la, m pran kle a, m kadnase liv la, m jete l, so m ap avanse. M pa ka rete sou vye bagay ki rive. Li rive m, e si m jwenn de moun sa yo jounen jodi a, m ap redi yo kolangyèt la ankò. Paske yo antre nan pèsonalite m, y ap eseye denigre m, y ap eseye di vye pawòl sou mwen, m pa gen pwoblèm. Rutshelle madivin, Rutshelle di sou, ok, di tout sa w vle sou Rutshelle, but depi w atake m pèsonèlman, paske nèg la, se pa t sou entènèt li t al di, se nan yon fowòm li t ap di l a nèg mwen. Ou konprann? Lè w ap di l sou yon fowòm a nèg mwen, ke m pa sou li, ou di ban m telefòn nan, mwen menm m te gen pou m te reyaji pa rapò a sa. Mwen jis reyaji, mwen pa aji. Gen moun ki panse Rutshelle aji. Èske w pa t gen chwa tou pou w pa t reyaji? M pa ta ka pa gen chwa. Wè si m pa ki, wè bagay ki di, ok, silans konn pale, se pa tout lè. Wè qui ne dit rien consent, mo sa trè trè reyèl. Qui ne dit rien consent. Lè nèg la ap di li gen prèv ke Rutshelle konn ap di sa Katalòg, epi mwen menm m rete m pa reyaji, Roody t ap panse yon bagay kanmenm paske se yon nèg ke m te renmen, ke tout moun konnen ke m te ansanm avè l. Kèlkeswa sa k te pase, mwen te ansanm avè l e m te renmen l. Donk ou reyaji pou Roody. Mwen reyaji pou m jere relasyon m. E m di sa nan tout entèvyou. Si pou m kite mizik jounen jodi a, pou m sove relasyon m a Roody, m ap fè l. Paske se kòb mwen ki mete m kote m ye a, e kòb mwen k ap kale m ankò wi. Kite m kriye, se kòb mwen k fè l. Ou ale, se kòb mwen k fè l. Nwèl la ke m te fè, e kòb mwen fè l. Donk kòb mwen ap kale m. Kòb mwen ap kale m ankò. Donk si se pou m kite bagay sa, m ap kite l jis pou mwen menm pou m ka, paske m pa ka rete m ap pase nèg, pase nèg, pase nèg, paske moun sa yo pral gen rezon sou mwen. Ok, ban m di w, Rutshelle. E men kesyon m gen pou ou. Lè, e sitou relasyon sa, ou konnen se yon relasyon ke anpil moun vin fokis sou li, e yo pran egzanp de relasyon mitik ki te gen anvan, y ap pale de, paske pa konn gen sa vrèman. Konn gen atis ki konn an relasyon a lòt, wi, men se an kachèt, yo pa konn afiche yo konsa. Ok, tout moun te pran sa, egzanp relasyon w lan, kòm tout moun ap imajine de relasyon, tout moun te kontan relasyon an, ok? Anpil moun, bon, anpil moun t ap swiv li. Bon, gen moun ki te gen ti dout pa yo tou, ok, k ap swiv pa la swit ki vin dakò. Ann pran bilten an, ann pran bilten an timoun, n ap tounen aprè, paske bagay sa tèlman enteresan. Platfòm Fanm. Tout sa k ap pase nan planèt konpa, òkès yo, mizisyen yo, entèvyou, zen, bèl afich, deblozay nan bal, pawòl medam yo sou jan konpa ap mache. Ak yon ekip bèl medam animatris ak kòmantatris nan yon diskisyon anime, ou ka panse ou gen kont. Platfòm Fanm, chak samdi, soti 9 è pou rive midi, sou Radio Ibo, yon emisyon ak anpil piman. Platfòm Fanm, Patoutou et ses invités, le show de toute la ville sur Ibo. Protégeur de ma ville, l'ambassadrice de mon pays, le dream come true de ma famille, la mère chérie de ma fille, représentant des femmes vaillantes, modèle typique des femmes créoles. Représentant des femmes vaillantes, modèle typique des femmes créoles. Ceux qui ne me connaissent pas disent beaucoup de choses à mon sujet. Ils me détruisent des fois, mais parfois ils parlent dans mon intérêt. Nou retounen touswit aprè bilten an. Nou gen Rutshelle Guillaume ki toujou nan studio a avè nou, piske nou konnen emisyon Platfòm Fanm li menm se 9 è pou midi. Kote nou brase lide, kote nou fè pwomosyon, kote nou bay dè enfòmasyon tou, piske nou la pou sa e nou konnen gen anpil moun ki branche nou, pa sèlman ann Ayiti, men sitou nan peyi etranje yo via le net. Rutshelle toujou avè nou. Rutshelle, nou pale talè a anpil de Gaga t ap ajoute yon bagay? Ou konn Gaga desann. An bandisyon. Non, pa bezwen nève, Gaga. Men menm sa m t ap ajoute aprè tout sa nou fin di yo. E si on moun pa nan plas yon lòt, gen kèk doulè ou p ap kab santi l. Pa egzanp, nou se fi, nou tout konn gen vant fè mal oubyen tèt fè mal. M ka di w mwen gen tèt fè mal, ou konnen sa m resanti an, piske w konn genyen l. Men nan moman an, se pa ou menm ki gen doulè a. M panse on moun ki gen pitit li, piske nou la, nou manman, nou gen frè, n gen sè. Pou on lòt ap pran plezi l, sal li, epi lòt moun menm ki pa konn anyen nan yon sijè ap fè dè kòmantè, m panse anpil nan nou, n ap rale malediksyon met sou nou. E m ap di l avèk tout fòs mwen, tout anndan m, kèlkeswa moun ki itilize non on lòt moun, kit moun nan te fè, kit li pa t fè, pou fè, pou detwi l, pou pale l mal, pou detwi l a lang ou. E m gon pòs m sonje m te ekri, m te di, se pi bon bagay Bondye te ka fè nou kado, lang nou, men se pi move bagay tou l ba nou, se lang nou. Paske se lang nou k detwi. E m te di l, m ap redi nou sa ankò. Sispann detwi moun avèk lang nou. Aprann konnen lè w pale yon moun mal. Aprann konnen lè w fè yon moun ditò. Li pa al tonbe sou tèt moun nan, li tonbe sou pwòp tèt pa w. Sou pitit ou tou. Si w mouri, pitit ou peye l. Si pitit ou gentan mouri, pitit pitit ou peye l. Men yo pa gen pitit. Si gen ladan yo gen pitit, yo pa konn pitit. Ekout Gaga, de jenerasyon an jenerasyon ou peye l. Epi sa m ap di nou ankò, lanfè a se sou tè a l ye. Ann bay tèt nou yon lòt opsyon. Ann ede jèn yo avanse. An nou sòti nan medyokrite. Lang nou se pou nou l ye. Lè w pa pase bwòs sou li lè maten, bon, si w bwose dan w, kalkè yo monte. E lè w ap vale saliv ou ba w move gou. Ebyen move gou sa l ap detwi w, l ap ba w kansè nan tout sans. Ebyen mezanmi, ann fè yon jan, ann sispann. Ou menm k ap ekri, ou menm k ap pale, ou menm k ap chèche pou w lage, yo rele l bòz, men men kreyòl m ap pale, pou fè tripotay, lang long, lang sal, lang sapat, jan granmoun yo konn di l, sispann fè l. Sispann fè l, tande, écoute moi. Tande, sispann fè l, paske n ap detwi pwòp tèt pa nou. Lè nou panse se moun nan n ap detwi, non. Mwen menm jodi a m di nou p ap detwi Rutshelle, ni e Glafira, Ruth, Dorcas, e Patricia, kèlkeswa moun nan, w ap detwi pwòp tèt pa w. Paske w ap pran tout malpwòpwete m konn fè, epi w ap mete l sou pa w. Se menm mo. W ap atire flit negatif sou ou. Wi, e Rutshelle, se te. Sa k pase medam yo la? Emisyon poko fini nou tout kanpe. Sa k pase nou la? Non, men paske se, gade, nou tout sou la defansiv la. Nou tout Sa pase, sa pase Gaga la? Ban m di w. Rutshelle t ap di yon bagay. Ok, bon, ok. Medam, nou dezòd twòp. Rutshelle gon bagay li t ap di. Ok. Sou kisa? Non, te gon kesyon nan lè a, te gon kesyon nan lè a. Ah wi, non, m te, Non, e pa t kesyon. Ok, Rutshelle, kounye a, kòman mennaj ou oubyen mari w wè bagay sa yo? Non, men youn ap sipòte lòt, paske se nou toulède a yo te atake. Bon, nèg la tèlman rive lwen, l kòmanse di Roody pa gen fanmi, yo te mete l deyò, e plase l ap mache, plase kay fanm. M di pou enfòmasyon, mwen k mande Roody vin viv avè m. Paske Roody abite Klèsin, chak fwa m ap sot Klèsin 11è, minwi, dèfwa m dòmi, m prefere vin fè afè m vin jwenn mwen. Paske l te konn zòn nan pa bon. Te gon matant, matant Roody gon mòd li di konsa, Rutshelle, mezanmi, zòn nan pa bon, m pa renmen toutan matant la di mezanmi, zòn nan pa bon. M di bon, ok. Bon lè w arete, w pap janm di m zòn nan pa bon. Epi wè, se atis etranje yo konn viv jan w viv la, cheri. Si w pa okipe moun yo. Moun yo viv, yo viv. Donk, epi Rutshelle, se sa, se eksperyans k ap pale. Li toujou pi bon lè w genyen l tou prè w. Wi, Donk, nan bagay la, l di Roody bagay kay Roody. Bon, m di retire Roody, bon. Roody tèlman pa gen kay pou vakans lan, pitit mwen al fè 2 semèn kay Roody, paske gen pisin lakay Roody. Donk, pitit mwen al fè 2 semèn pou l ka benyen nan pisin chak jou kay Roody. Donk, lè w di Roody pa gen kay, m pa konn kisa w vle di. Ok, m gon kesyon kounye a. Èske w ap kontinye reponn moun sa yo, si y ap kontinye pale? Non, m fini. Ou fini? Paske aprè sa w fin di la, mezanmi, aprè, kòman la di, après ce que je viens de faire. Yo pa moun. Sont pas des hommes. Mezanmi. So, sa, kèlkeswa moun k ap pale kounye a, ou pa Non, mezanmi, m pa kwè gen moun ki pral oze pale toujou, ou konprann sa m di la? Bon, kounye a, moun yo ap trip avè m sou Twitter, paske genlè te gen yon match yè. Yo bay Ayiti yon move penalite, yo di e Rutshelle pou te konbat, pou te jwenn fas avèk abit sa. Ok, men kounye a, èske si w pa t reponn moun yo, tout bagay sa t ap rive? Si m pa t reponn moun yo, m t ap, petèt ke m te gen dwa pa Roody ankò jodi a. Ou panse sa? Paske Roody, wi. Ou pa konprann non. Ou wè lè yon moun di w li gen prèv, epi l pa vle lage prèv la, li ensilte w. Li fè de moun kwè de bagay, paske e pa sèl mwen ki te sou li, gen yon pakèt lòt moun ki sou gwoup la ki te gentan ap poze tèt yo kesyon, k ap di, non Rutshelle pa pale, entèl m di w pa pale, se sa sèlman y ap di, yo pa janm di konsa, a enben mezanmi bagay la rive twò lwen ann mete yon fen a bagay la. Yo sèlman ap di Rutshelle pa reponn. E di tout sa nèg la ap di, Rutshelle pa reponn. Ou fè pa reponn li an. Ou pè l. Ou konprann? Ok, tande. Yo di atis pa gen vi prive. Sa w panse de sa? Mwen, m kwè mwen menm gen vi prive. Paske èske yo konn kote pitit mwen lekòl? Non, an jeneral, m konn tande Ayisyen ap di atis pa gen vi prive. Non, mwen menm m gen vi prive. Èske yo konn sa k ap pase anndan lakay mwen? Non, m gen vi prive. Sa m ap vann nan se mizik. Sa m ap vann nan se pawòl. Sa m ap vann nan se yon fanm lè l kanpe sou stage la, te mèt gen djakout, T-Vice, sa m ap fè a, m ap fè l, epi w ap kontan. Se sa m ap vann. Bay pèsonalite m, wi, w ap wè m ap kenbe yon liy sou entènèt la, gen de lè m ap di bonjou tout moun, m ap pale a fanatik tou e tou. But gen de bagay pèsonèl, kòmsi lè w ap antre anndan m pou w denigre de bagay ke w pa gen bon enfòmasyon sou yo, la m dwe reponn ou. Tankou moun k ap di konsa e ke Rutshelle wi te konn tèks a mari m. Bon, gon mesye ki ekri m sou Facebook. M pa t pale avè l lèd pou yon sèl rezon, paske moun ki te ba l nimewo m nan, m gen anpil respè pou li. Oh Rutshelle, m pa konprann, madanm mwen voye yon screenshot kote w ap pale avè l, w ap di madanm mwen ou renmen l, e ke w mande madanm mwen pou madanm mwen met kat sou telefòn ou. Oh oh. M di l ok, pa gen pwoblèm. Ki Rutshelle? Wi se ou menm menm, paske se foto w, se non w, se ou menm. Pa gen pwoblèm, èske w ka voye foto a mwen silvouplè? Wi. M voye tout Facebook mwen yo ba li, m di m gen 2 Facebook. M gen Rutshelle Guillaume ki gen 5000 moun ke m pa ka ajoute moun sou li ankò. M gen yon paj ki rele Rutshelle. Donk m screenshot tou lè 2 paj yo, m voye ba li. M di moun sa se pa Rutshelle, se yon lòt moun ki t ap pale a madanm ou, e ou wè m t ap sote w. Premyèman, m nan travay, dezyèmman, moun ki ban m, ki fè w, ki ba w nimewo m nan, m gen anpil estim pou li, paske w pa monte sou moun konsa. W ap di Rutshelle, men madanm mwen voye enfòmasyon ban mwen, èske se ou? Donk, sa w konprann de tout sa menm, e Rutshelle, kòman sosyete a ye? Moun yo ap fè tout bagay. Kòman w wè sosyete a la menm? Mwen kwè ke se yon sosyete ki la pou detwi moun ki anvi avanse. Avanse, ok. Paske la m di w, si w monte sou Facebook, si yon animatè ap chèche w, yon pwomotè ap chèche Rutshelle pou yon pwogram, ou monte sou Facebook, ou tape Rutshelle, gen plis ke 1000 Rutshelle. Guillaume ankò. Poukisa? Yo kreye non. Rutshelle bouzen, Rutshelle madivin, Rutshelle Guillaume bouzen, Rutshelle Guillaume madivin, Rutshelle sesi, Rutshelle, yo fè tout kalite Rutshelle jis pou sal idantite m. Tankou gon yon chantez ki te di m se atis fi ke yo pale pi mal. M di men se atis fi k ap fè plis bagay, plis bèl bagay. Donk sa nòmal, li ekilibre. Pale mal, plis bèl bagay, donk li ekilibre, balans lan fèt. Donk se sa ki rive. Yo fè plis Rutshelle, Rutshelle this, Rutshelle that, tout kote gen Rutshelle. Gen Rutshelle Guillaume paj, gen Rutshelle, tout kalite, gon paj Rutshelle gen plis moun pase m. Ah ouais? Men l ap lage de bagay. Oh, like foto sa si nou renmen l. Oh, mwen ma nonm mwen tèl bagay, like foto sa, de bagay ke mwen menm mwen p ap di an tan nòmal sou paj mwen. Donk, m pa konnen, m pa konnen a ki fen, m pa konn jis kote moun yo ap rive. Nou gen pwoblèm wi, timoun. Epi lòt moun yo menm y ap ri nan malè. Non, non, se nou, sosyete sa gen anpil pwoblèm wi. BIC voye salye nou wi, BIC genlè branche la. Hello Big, se Gaga. Salye James Redfield. Ban m zòrèy mwen. Hello Big. Bagay sa. Hello Big de mon cœur. Tande, m panse bagay sa rive lwen. E jan Glafira te di li, jan Glafira te di l, nou menm kòm fanm, nou mèt atann nou a sa. A plis ke sa menm. Tòch mwen byen limen. E m panse se nou menm ki pou kouri dèyè bagay sa yo nan sosyete a. Pou nou di non. E gon kategori moun tou, yo pa ka zanmi nou. Paske moun sa yo, ce sont des aigris ke yo ye. Et ils vont maigrir. Nou pral, toutafè. Nou pral eseye wè nou menm èske nou ka kwape sa yo. Kit li te gason k ap fè l, kit li se fi k ap fè l. Gon seri de moun, kòm ou konn ap asepte moun, ou jis asepte yo zanmi w. E lè w di zanmi, ou kreye yon paj epi moun nan vini pou montre w janti paske depi w pa reponn yo di paske w sipè sa, paske w konn fè si w konn fè dat la ki fè w pa reponn mwen. Men sa m ap di nou jodi a, se nou k pou kwape sa. Nou pa konn konbyen non yo kreye pou nou deja. Nou pa konn konbyen tèks ki ale pou nou deja. Antouka, gen kèlke k rive sou mwen. Mwen panse, tande, mwen panse, jounen jodi a, se nou menm, menm jan nou di nou fè yon platfòm ki rele platfòm fanm. Wi, nou la pou nou pale de mizik, men piske nou di fanm, nou la pou nou defann enterè fanm nan sosyete a. Kareman. Nou pa konnen ki asosyasyon fanm nou pral fè apre sa. Nou pa konnen ki pwogram fanm nou pral fè. Nou ka chwazi fè yon pwogram, nou di se fanm sèlman k ap jwe ladan l. Ok. Ou wè sa m ap di w lan? M panse jodi an, piske nou fè yon bon ale avèk Rutshelle, nou fè yon bon ale avèk Rutshelle, e sa a gen anpil enpòtans pou nou, timoun. Gade jan sosyete nou an vin ye. E timoun k ap grandi yo, kisa yo pral jwenn kòm egzanp? Tande, medam, An nou chanje sa. Sa pase nou la? Ok. Bon, Rutshelle, m panse nou pral fini la. Èske ou pa t ap gen pwoblèm si nou pran kèlke oditè sou liy nan? Non, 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 avèk plezi. 37 82 17 38, 37 82 19 22. Kòman, ki nimewo? 37, non, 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 y ap rele, y ap rele. Ah, yo gen. Ok. Bonjour. Bonjour. Allô. Allô. Bonjour. Ok, bon, kominikasyon koupe la. Bon, ti bagay live la, la, nou ap tande sa. Li gripe. Je ne perds pas de temps. Yeah, yeah, yeah. Rutshelle, c'est moi. Je ne suis pas parfaite. Non, non. Je ne prétends pas l'être. Ah, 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 hey, fanm kreyòl. Hey, fanm kreyòl. Kot koral la, kot koral la? Hey, fanm kreyòl. Kot koral la? Oh, oh. Hey, fanm kreyòl. Écoutez, je marche jamais la tête baissée, je laisse personne me rabaisser, je vais très loin, ça je le sais. Je roule à fond, mais j'arrête au feu rouge. Je suis prudente et patiente. Oh, oh, oh. Des fois j'ai péché, j'ai confessé. Hey, fanm kreyòl. Platfòm fanm! Platfòm nan, Rutshelle represent. Epi pwen boul. Pwen boul. Il y a quelqu'un Bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Oui. Mesdames, félicitations pou emisyon an. Merci. E m ap tou pwofite di Rutshelle kouraj ke nan metye ke li ye an, se vre ke l ap toujou jwenn yon pakèt moun ki pa renmen li, k ap toujou di yon pakèt moun bagay ki pa an favè li. Donk, se priye, e di Bondye pou li ede w nan tout sa ke w ap fè yon fason pou kapab toujou byen. Trè byen. Merci, merci beaucoup, merci. Dèfwa lè n rete nou, m pa konprann nou menm non medam. Apa n ap goumen antre nou la. Bon, bonjour. Bonjour. Alo? Hello. Oui, bonjour. Bonjour, mesdames. Oui. Vous allez bien? Ça va, merci. Oui, bien, ça va, bien, ça va. Bien. Et pour vous? Patoutou chéri, se Peter. Ok, m salye w. Peter, Peter. Il s'appelle Peter. Se sa l di. Ouais, c'est Thomasin 32. Tu te rappelles? Thomasin 32. Oui, oui, bien sûr. Yeah. Ok. Mwen salye tout medam yo. Mwen salye Michel. Donk, mwen gen yon ti konsèy mwen vle bay Rutshelle ke li konnen deja. Petèt ke l ap bezwen pou l avanse avèk fanatik li yo, ok. Donk, mwen vle ke Rutshelle k ap tande m la fokis sou karyè li, sou sa pou l fè pou fanatik li, pou tout moun ki renmen. Anpil fwa, se vre fò w reyaji ansanm avèk sa nenpòt yon moun kapab di yo, men anpil fwa yo merite pou meprize yo tou. Ok, donk fokis fè konnen ke ou gen yon rèv, rèv ou se reyalize e ou gen pou pèse pou yon lè, menm ke w pa la kòm Ayisyen, se plis lè moun pa la, yo rann yo omaj yo, men yo pa fè sa pou ap viv. Trè byen. Donk, mwen konseye w kontinye pèsevere, viv ansanm avèk moun ou, kèlkeswa sa moun te kapab di sou ou, se ou k konn vi w, se ou k konn sa w vle, se ou k konn w vle rive, se konn kijan w santi moun ou ye, moun ou renmen e sa w ap fè. Pa viv pou moun, viv pou tèt ou, viv pou fè tèt, pou tèt ou, pou fè tout sa w vle, pou fè tèt ou plezi, pou reyisi, pou santi w erez. Merci. Ok, merci Peter. Merci. Bonjour, bonjour. Bonjour. Allô? Oui. Bonjour. Bonjour. Medam, m ap felisite nou pou emisyon an. E se premyè fwa ke mwen branche li. E mwen byen kontan tou ke m tonbe sou atis prefere pa m nan. Ke Rutshelle se yon atis, waw. Tout moun k ap pale, se paske yo pa gen nivo sa. Si yo te ka fè tankou Rutshelle, Ayiti t ap rive lwen nan mòd mizikal sa. Rutshelle, felisitasyon. Menm lè ke m te fè apeprè 8 jou lekòl lise Marijàn avan w te al lise Firmin. Felisitasyon, Rutshelle. Merci. Merci, merci beaucoup. Merci. Bonjour. Bonjour. Oui. Anfòm Matoutou. Byen, mèsi. Ann ale rapid. M ap felisite Rutshelle pou kouraj li epi yon bagay ke m t ap atann, m pa t janm jwenn li nan men Rutshelle, se yon ti mizik ke avanyè pandan m ap tande radyo, li menm ak Roody. Sa m t ap atann li anpil. M pa jwenn li kanmenm. Di Rutshelle pou mwen, m ap tann toujou mizik li menm ak Roody paske m renmen sa anpil. Mèsi. Trè byen. Sa l pa t atann nan, m pa fin konprann. Yon mizik li pa t atann. Yon mizik li pa t atann. Ok, li pa t atann. Ok. E, mezanmi, men liy nan bloke, tèlman gen moun k ap rele. Ou mèt pran twa moun ankò, wi la, m wè l prèske midi. Wè, ou tout nan platfòm nan. Byen renmen sa. Non, men se liy nan k bloke la ki fè ke m pa ka pran apèl la. Gen de moun sou liy nan, m pa ka pran. Bonjou. Alo, bonjou. Wi, bonjou. Medam, m ap felisite nou pou emisyon an, dakò? Mèsi. Alo? Mèsi, mèsi, mèsi. Wi, dakò. Epi tou, n ape di Rutshelle kouraj e ke mwen menm, antanke fanatik, mwen renmen l anpil. Donk, gen mizik ke Je suis an ke li di m li pral mete an videyo. M ap di Rutshelle, m tèlman renmen mizik sa a, pran san w pou w byen fè videyo a. Ah, mèsi. Si w gen kèk ide tou, ka tèks mwen sou paj mwen, ki se Rutshelle, R-U-T-S-H-E-L-L-E, paske m ouvè pou m pran, paske se yon videyo m ap panse sou li, but m panse m pa ta sèl moun k ap panse sou li. Donk, si w gen kèk ide, ou ka pataje l avè m sou paj mwen, Rutshelle, se R-U-T-S-H-E-L-L-E, w ap wè yon ti ble bò kote l, sa vle di Facebook, tcheke l, oubyen sou Instagram, Rutshelle, R-U-T-S-H-E-L-L-E. Donk, ou mèt voye mesaj ban mwen, m ap reponn ou dirèk. Epi si gen ide n ap pataje pou m ka reyalize yon bèl klip pou yon bèl mizik ki gen bèl pawòl. Dakò chè, donk mwen p ap manke, ok. Epi Gaga, ou bay tèt ou Gaga, men ou pa gaga vre non. Tout sa mwen sot di la. Ok, sa w di l? Sa w di li? Pou sa mwen sot ap di la talè la monchè. Cheri, cheri, ban m di w, mwen m se yon egare m ye, m pa gen lespri, m tou di tout moun sa. Lè m fè yon bagay ki pa bon, ban m de ti tap bò dèyè, paske Bondye ban mwen pou pran tap. M pa gen lespri, se sa k fè yo rele m gaga, paske m pa gen twòp lespri. Epi w ap mache a tòch ou pa gaga? Ak tòch mwen byen limen. Bonjou. Wi, alo. Wi. Wi, bonjou, wi. Wi. Wi, se la famille Fenelus. Se sa. Wi, n ap salye Rutshelle Guillaume, ki se bon zanmi papa m sou Facebook, Fenelus Venel. Oh, kòman papa w ye? Li trè byen, gras a Dye. Salye mwen, salye papa w mwen. Wi, Fenelus Venel. Salye papa w pou nou, ok? La famille Fenelus an antye, nou branche an foul. Se sa. Ok, salye fanmi. Bonjour. Alo? La salye papa li pou nou. Alo? Bonjour. Alo, bonjour. Bonjour. Bon, n ap salye medam yo k ap fè emisyon an, epi m ap salye Rutshelle Guillaume tou. M ap di l kouraj, paske l konn nan ki peyi l ap viv. Men sa mwen pa konprann, se ke m ap swiv tout kòmantè yo, m ap wè yon seri de medam k ap apiye yon gason k ap diskredite yon lòt. Mèsi. Bon, nan, ou konnen sosyete sa tou. Men mwen vin remake fon ti tan, mwen vin remake ke se jan de medam sa yo, lè w wè y ap viv nan kay ak yon gason, yo aksepte ke nèg la di yo nenpòt betiz, At yo. Souflete yo jan yo vle, antre nan pèsonalite yo. M ka konprann Rutshelle te gen dwa fè yon bagay ki pa bon. Nou gen dwa kòmante yon jan pou nou fè moun nan konprann ke sa l fè a pa bon. Men nou pa ka apiye lòt la tou pou l ap di plis bagay ke jan l te antre nan pèsonalite lòt la. Non men madam, te m di w anvan Rutshelle reyaji. Ke yon moun antre nan pèsonalite l pou l rete pou l gade l konsa. Enben sosyete nou an gen pwoblèm. Pa gen yon moun ka aksepte sa. Alò m ap di Rutshelle kouraj, li konn nan ki vi l ap viv, li konn nan ki peyi l ap viv, piga l gade moun k ap di tenten de li, swiv tras li, swiv chemen l epi priye anpil. Pa okipe sa moun ap di, kontinye fè vi li, kontinye swiv karyè li. Ok, sa m te vle di, m di mèsi anpil. M ta pral di ke madam, m ta pral di madam nan ke sosyete sa a, fanm pa kore fanm vre. Non, ou sonje nou te fè yon deba sou sa. Donk, se fanm ki pete bouda fanm. E pa gason. La, sa m ta pral di dam nan, se ke sa m fè k pa bon an, se sèlman mesaj kote timoun yo ap tande l, epi moun ki pa t sipoze tande l, tande l. Non, se li, li pran lari, se pa yon bagay ou te lage pou piblik. Ou konprann? Epi mwen pa t lage l piblikman. Mwen te voye l sou yon fowòm kote anpil atis avèk animatè t ap reyaji, epi moun sa te gen yon entèraksyon avèk Rutshelle. Non sikwi fème. Wè, non sikwi fème. Ki pran lari. Wi, jisteman, ki fè yon montaj, epi li trike, li koupe, gen de bagay mwen di, li mete, eksetera. Donk, ki deranje timoun, e moun ki pa t sipoze tande l, men moun nan m byen fèt di l li, e m di l ankò, mwen kanpe dèyè sa m fè a, si m jwenn pou m refè l ankò, m ap fè l 100 000 fwa e m ap ajoute de mo enteresan. Bon, te kwè w di m ou p ap reponn ankò. Non, si. Non, atan. Sa vle di, sa w fè a, ou fè l, ou p ap refè l ankò. But si gen posiblite pou refè l avèk menm moun sa ankò. Sa vle di, e kòmsi m ta di w, m p ap fè l ankò. Menm si nèg sa ta kraze de bouda Rutshelle, m pa gen pou m reponn li ankò. Paske m pa ka fè l fè hit la de fwa. M fè l fè hit la yon sèl fwa. Menm Afriken an di m konsa e ke Alex di m, Rutshelle, ou voye m al konn ki moun moun sa ye. Wi, ou pran nan pwovokasyon an. Li di, eskize m, ou voye m al konn, m pa t konnen l, ou voye m al konnen ki moun sa ye. Menm jan pou mwen tou, bon, gen moun ki di m potko janm konn ti dam sa, oh, mizik li bèl, m renmen l anpil, ban m follow li. Ou konprann sa m di w lan? Li fè de moun konnen, mwen menm, menm, kòm popilarite m nan plis pase l, so m al fè anpil moun konn ki moun li ye. Donk mwen, m p ap bay moun piblisite sa ankò, m dezole, m fini a piblisite sa, m p ap bay pèsonn li ankò. Ou te mèt di sa w vle sou Rutshelle kounye a, m ap just kite l mache. Se sa. Bon, men mèsi Rutshelle, nou te kontan. Nou te kontan avèk ou. Nou te kontan avèk ou. M ap salye tout fanatik ki ret fidèl malgre tou avèk Rutshelle, k ap ekri m, k ap konseye m. Se pa jou, se de milye mesaj m ap resevwa. M ap remèsye Fatima ki se premye chantez ki te ekri m. Adam, gen de chantez ki ekri m jiskaprezan, k ap di m, Rutshelle, bon bagay sa yo se paske w ap mennen ki fè moun kole nan kò. Fatima kiyès? Fatima avèk Ada, on zanmi m ki chantez k ap viv e Boston. E Brooklyn wi, Boston, Boston. Donk, mèsi tout moun, mèsi Carel, mèsi Timèt, mèsi Patricia, mèsi medam. Donk, mèsi Dorcas, mèsi tout moun ki avè m, mèsi bokou. Paske e nan moman difisil, se lè sa pou wè kiyès ki avè w, kiyès ki zanmi w. Mèsi a moun ki fè bon kòmantè yo, moun ki bay konsèy yo, moun ki fè move kòmantè yo tou, mèsi avè w paske ou rann, ou fè m konprann kòman sosyete ayisyèn kote m ap viv la ye. Ou ban m yon lòt vizyon de peyi m, de moun ki nan peyi m, de fonksyonman moun kòmsi ki nan antouraj mwen. Mèsi anpil epi ekskize ankò mil fwa tout timoun, moun ki pa t sipoze tande sa, ekskize Fabrice Rouzier ki te ekri m dirèkteman, Fantom ki te di m ke Rutshelle ou pa t sipoze voye voice note la, but menm si nèg la merite l, but voice note la se sa ki ou pa t sipoze fè. M di men l t ap voye voice note ban mwen, m voye voice note ba li. Donk sa ki nòmal. Mèsi a tout atis ki ret fidèl avè m, ki rele m etc. Epi n ap avanse. Epi medam yo, ranje kò nou paske Rutshelle nan mouda n pi rèd. Se sa, mèsi tout moun. E Dorcas, n ap di. Ou panse se sèl ou menm ki gen tòch ou k limen? Tout moun ak tòch yo. Hein? Ah, ou te panse se sèl ou menm ki gen tòch ou k limen? Bon, mèsi medam. E samdi pwochen. Mèsi, bye bye tout le monde. Bye bye, bon week-end. Bye bye. Chak samdi, ou gon sèl randevou, Platfòm Fanm. Tout sa k ap pase nan planèt konpa, òkès yo, mizisyen yo, entèvyou, zen, bèl afich, deblozay nan bal, pawòl medam yo sou jan konpa ap mache. Ak yon ekip bèl medam animatris ak kòmantatris nan yon diskisyon anime, ou ka panse ou gen kont. Platfòm Fanm, chak samdi, soti 9 è pou rive midi, sou Radio Ibo, yon emisyon ak anpil piman. Platfòm Fanm, Patoutou et ses invités, le show de toute la ville sur Ibo.